Chache Bondye vle di chache prezans li, e chache prezans li se chache fas Bondye. An nou toujou chache pou nou konekte ak Bondye. Ann eseye toujou ap chache l. An nou pa kite egzijans lachè dekonekte nou ak Sentespri. An nou pa kite egzijans lachè dekonekte nou ak Bondye. Li fè nou konnen nan Jak 4 vèsè 8, Pwoche bò kote Bondye, e li menm li va pwoche bò kote nou. Li ba nou asirans ke nou ka fè sa. So, pwoche bò kote Bondye. An nou pa kite bagay mond sa distrè nou. An nou pa kite aktivite, lòt aktivite distrè nou de Bondye e an nou kontinye chache l. Nan Jak 4 vèsè 8, li fè nou konnen depi nou pwoche bò kote Bondye, li menm l ap pwoche bò kote nou tou. E an nou chache pou nou genyen yon relasyon ak Bondye ke anyen pa ka kraze. An nou chache solidifye nou ak Bondye jan m te di nou deja. Ann gade nan 1 Kwonik 22 vèsè 19, li di, Chache fè volonte Bondye ak tout kè nou, ak tout nanm nou. An nou mete tout nou menm nan chache Bondye. An nou mete kè nou dispoze pou n chache Bondye. E ann chache bagay ki anwo nan syèl la. Ann chache fè bagay ke Kris mande pou nou fè. Ann mete kè nou an plas pou Bondye. Ann mete kè nou an plas pou travay li. An nou pa mete kè nou sou bagay ki sou latè. Ann gade nan Ezayi 55 vèsè 6, li di, Tounen vin jwenn Senyè a pandan nou ka jwenn li an. Lapriyè nan pye l pandan li tou pre nou an. Wi, li fè nou konnen ke Bondye tou pre nou. Bondye la avè nou. E li ba nou yon lòt kado ankò e yon gwo privilèj, depi nou rele Bondye, n ap jwenn li. Nou chache l, n ap wè l. E an nou pran pawòl sa yo, paske sa yo se asirans ke yo ba nou. Sa yo montre nou ke men sa, depi nou fè sa, depi nou chache l, n ap jwenn li. Se pa yon machin pou w al bat. Depi w chache Kris, tout bon vre, ke w ap jwenn li. An nou chache Bondye ak fòs kouraj. Li fè nou konnen ankò depi nou chache l, n ap jwenn li. An nou toujou mete konfyans nou nan li. E gen rekonpans pou nou tout nou menm k ap chache l. Gen rekonpans pou ou menm ki deside fè chwa Kris. Ou menm ki deside chache Bondye. E l pap janm sispann chache Bondye. Nou pa dwe janm sispann chache Bondye. Bondye bon, Bondye renmen nou. E nou menm tou, an nou chache solidifye relasyon sa. Ann gade nan Matye 6, vèsè 33, li di, Pito nou chache bay bagay peyi Wa ki nan syèl la premye plas nan lavi nou. Chache viv jan Bondye vle l la avan. Lè sa a, Bondye va ban nou tout lòt bagay yo tou. Li fè nou konnen, an nou chache fè sa ki nan peyi Wa a. An nou chache fè sa Bondye mande nou an. An nou pa fè sa mond la fè a. An nou pa chache viv pou mond la, ba ann chache viv pou Kris. Ann chache pou nou solidifye relasyon nou avè l. Ann pa solidifye relasyon nou ak mond sa. Ann pa solidifye relasyon nou ak byen materyèl. Ann pa solidifye relasyon nou ak moun sou tè sa olye de Kris. An nou chache solidifye relasyon nou ak Bondye e gen rekonpans pou nou tout. Ann chache Bondye ak tout kè nou.